Biden mesye. M pa gen pa rele manzè menm. Sidji met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou pou rele ti grenn sa la. Eh, demwazèl, silvouplè, ou ka fè yon ti vye m pale w? Sa l bezwen se mache. Pa gen pwoblèm, cheri. Èske m ka prese la menm? Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen se Sidji. M twouve li trè nesesè pandan mwen ap pase la avèk yn tèl bote, ou enpresyone m. Mwen ta renmen fè konesans ansanm avèk ou. Èske sa ap deranje w pou ta di m non? Li pa pwoblèm non. Kòman ou rele? Nandy. Ou rele Nandy, asireman ou abite nan zòn nan? Wi, se la m rete wi. Vrèman? Men, èske sa t ap deranje w si ou ta pataje kontak ou ansanm avè m? Li pa fasil konsa. Bon, petèt, èske ou pa gen kontak sou telefòn ou? Wi, mwen gen kontak. Kontak ou genyen yo, se moun ou te rankontre pou la premyè fwa. Men non. Donk, m panse ke si ou ta pataje kontak ou ansanm avèk mwen, sa pa t ap yon pwoblèm. Epi, konsa nou ta kapab rete zanmi. Epi, konsa tou, nan rete zanmi an, ou pa janm konnen. Oh, gade bò sa. Ou nik wè m ap vini la, epi w ap pase, epi ou chita la, epi w wè m, ou wè m ap pase, ou rele m. Bon, li nòmal. Se yon bagay ki nòmal e l natirèl. Men m pa ka, men m pa ka ba w nimewo telefòn mwen kounya. E si m ta renmen rewè w ankò? Se sive w t ap sive? Non, petèt se paske m t ap al rankontre avè w ki fè m te la, men sa ka rive ke yon lòt lè se ou menm menm mwen deplase pou m vin wè la. Ou pa konprann? Paske si w rete nan zòn nan, mwen menm m te vin la just pou m vini, m te vin fè yon ti pwomnad, but m wè w. M wè w oubyen m te dwe wè w ki fè ke jounen jodi a, m te la. Men sa ka rive m pa la pou toutan. Eh! Misye pral kraze peyi a. Men akoz de ou, si w ban m nimewo telefòn ou, m panse ke m ka vini espesyalman pou ou. Sa w panse? Pa gen pwoblèm. Ok. M byen kontan, ou konnen sa fè m plezi anpil dèske ou asepte ban m nimewo telefòn ou. Men m pa vle tèlman kenbe w, èske m ka ba w yon ti woulib? Pa gen pwoblèm. Yo, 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 chèf. M pa rekonèt ou, m pa rekonèt ou, ok? Ban m regle kout mwen a misye. Apa ou di kèlkeswa kote ou wè w ap bat mwen, sitwayen? Sa k pase menm? Pou ti fanm nan, Magali. Ah monchè, sa k pase Non monchè, non monchè. Sa k pase w la menm? Wè li baz. Poze monchè, sa k Non, non frè, si w ranse, pa mwen, pa mwen. Wè si w ranse, wè fanm sa m p ap kite l menm. Wè si w ranse, si w ranse, m ap pale avè w. Si w ranse, m ap pran, sa k pase misye la? M ap pran Magali, m ap pran Betina, m ap pran Sa w ap di konsa menm? Tèt ou pa byen menm? E pa tèt mwen pa bon. Bat mwen m vle w bat mwen jodi a la. Bat mwen jodi a la. Bat mwen jodi a la, sè. Bat mwen jodi a, fò bat mwen. Sa k pase? Poze monchè. Non, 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 fò bat mwen, w ap bat mwen, ok? Kanpe, kanpe. Sa k pase misye la menm? Fò bat mwen jodi a, frè. Fò bat mwen jodi a la. Fò bat mwen jodi a la. Epi pa rele m sou nimewo a ankò non. Wè sa w fè papa? Wè, wè.